Viv Ansanm ap jwe le tout pour le tout. On otèl ki kache on politisyen, si nou pa ka pran otèl lan, si n pa jwenn mèt otèl la, menm anplwaye otèl la ka peye. Yo voye yon anons bay majistra Petyonvil la. Yo mande fè yo antre nan Petyonvil vin fè dezòd. Men nou pa, yon sèl ti Petyonvil la nou genyen, monchè, ke ou pase anlè, ke ou pase atè, jan w vini an, konsa n ap pran w. Kounye a nou menm, nou ta renmen w presize pou popilasyon an, èske nèg sa yo se nèg Viv Ansanm, kiyès yo ye? Se nòmal pou yo fè m parèt tankou yon dyab. It is normal for them to make him look like a. Plis pase 30 bandi pèdi lavi yo e genyen tou moun yo kenbe pou fè pale, se sa yo eksplike. Men Babekyou refè videyo ankò pou demanti enfòmasyon sa. Babekyou di manti, yo pa gen pyès moun, yo pa gen pyès moun nan baz yo ki mouri. Ebyen, e moun sa yo ki mouri a, kiyès yo ye egzakteman? Ki kote yo sòti? Kisa yo ta pral fè? E tout zam sa yo ke yo jwenn nan machin nan, sa yo ta pral fè avèk yo? Mwen pote tout repons sa yo pou nou nan videyo sa. Pandan tout bagay sa yo ap pase nan peyi a, goumen, kay moun ap boule, e moun ap kite zòn yo, moun ap dòmi nan lari, tout bagay sa yo k ap pase la, se pandan e jounalis ap soti nan peyi etranje vin pale a Babekyou nan baz li. Ki kote moun sa yo pase si avyon pa vole? Kòman moun sa yo fè rive? Mwen pote tout detay sa yo pou nou nan videyo sa. E mwen pral fè nou gade yon entèvyou yon jounalis ki soti Kanada vin fè avèk Babekyou, kòman Babekyou li t ap pale, kisa Babekyou di nan entèvyou sa, kòman Babekyou li reponn kesyon sa yo. Babekyou voye yon gwo mesaj bay tout atis yo. Babekyou di atis yo, si nou pa ka vin jwe nan geto a pou ti malere yo, nou p ap ka al jwe Petyonvil tou pou moun ki gen mwayen yo. Si vin jwe nan geto a se yon pwoblèm, si pou yon DJ vin jwe nan geto a se yon pwoblèm, si pou yon atis vin pèfòme nan geto a pou bandi yo oubyen pou moun k ap viv nan geto se yon pwoblèm, Babekyou di ebyen al pèfòme, al jwe pou moun, lòt moun yo Petyonvil tou, se yon pwoblèm. Depi yo bare atis yo ap sot jwe Petyonvil, sa yo pran se pa yo. Mezanmi, sa se yon fason pou Babekyou di li pa vle gen pwogram nan peyi a ankò. Li pa vle gen pwogram nan peyi a ankò, atis yo pa ka jwe nan peyi a ankò. Mezanmi, ki kote bagay sa prale? Ki kote l prale? Izolan pale tou. Izolan eksplike poukisa l pa t janm vle mache ak Jovenel Moïse, poukisa l te konn pran lari a, e poukisa kounye a li pa deside sòti al manifeste. Ou wè enfòmasyon sa yo, ou dwe konnen yo, ou dwe konn tout detay sa yo, paske Izolan, sitwayen sa ki rapè sa ke nou tout konnen an, li fè deklarasyon sa yo jodi a, e l di poukisa tou li pa t janm vle mache ak Martelly, malgre Martelly te konn ofri l kòb. Nou tande mezanmi? Tout sa m sot di la yo, n ap jwenn yo nan videyo sa. E bandi sa yo di ki mouri yo, kòman yo mouri? Moun yo kenbe pou yo fè pale yo, kisa moun yo di? Mwen pote tout detay sa yo pou nou nan videyo sa. Sa fè m ap di nou, gade videyo sa jiska lafen, paske mwen pote enfòmasyon pou nou, e enfòmasyon ke w ap kontan genyen. E m ap tou pwofite pran ti tan sa pou m di ou menm k ap gade videyo sa, si w potko abòne, abòne ak chanèl sa. Paske se sèl fason, se sèl fason ke w ka sipòte travay sa. E lè w abòne, se yon gwo bagay ke w fè pou nou. Se yon gwo mesaj ke w voye pou nou, pou di nou ke travay sa n ap fè a, se yon travay ki pozitif e ke w renmen travay la, pou n kontinye avè l. Sa fè m ap di w abòne, e lè w fin gade videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun. Toujou kòmante pou di sa w panse ou menm tou, paske m konnen ke w gen opinyon w, e ou ka kòmante pou di kisa w panse e like videyo yo. Paske e travay sa, se pou nou m ap fè l. Si nou apresye l, si nou pa apresye l, padon, e m ap oblije kite l paske se pou nou ke m ap fè travay sa yo. Abòne avan menm ou kite videyo sa. E mezanmi, pran ti chèz ba w chita paske mwen pote enfòmasyon pou nou. Voye yon anons bay majistra Petyonvil la. Yo mande fè yo antre nan Petyonvil vin fè dezòd. Men nou pa, yon sèl ti Petyonvil la nou genyen, monchè, ke ou pase anlè, ke ou pase atè, jan w vini an konsa n ap pran w. Paske dezòd p ap fèt nan Petyonvil la. Eksplike nou sa k pase la menm. Kisa k pase la? Bon, yeswa, sa pati 2 zè 16, ekip endividi yo antre pou yo vin fè pran Petyonvil. Bon, a lè sa a, nou te tou prepare pou yo. Monchè, nou mete anpe atè la kanmenm. Yo vin a gwo machin yo, yo vin a dèlko, yo vin a pik, yo vin a tout bagay an jeneral pou yo kraze Petyonvil. Men, n ap chache konnen kote chan ye, paske se yon baz yo genyen, n ap dekouvri baz la epi pou nou kraze baz la pou nou fin a baz sa. Kòman te vi sitiyasyon sa a? Konbyen moun ke nou met atè la? Bon, monchè, pou atè la, nou gen atè anlè a tou, epi nou pèdi moun nan zòn nan, pandan yo tande anmwe pete, epi moun ap soti, endividi yo tire sou moun nou, yo jete 3 moun pou nou nan Petyonvil la. Men nou menm konbyen nan bandi yo nou pran plis? Monchè, nou pa ka fin konte, men antouka nou gon bon valè bandi nou pran, epi nou pran de twa grenn tou pou nou fè yo pale. Pandan sitiyasyon sa t ap devlope, kòman nou te ye nan zòn nan yèswa? Ah, yèswa, tout zòn nan anbren nèt, nou, tout zòn nan annik seke nèt, anwo pa moute, anba pa desann, paske nou brile Petyonvil. Donk, tout sa mò k ap pase anba dife yo, se bandi yo? Tout se bandi. Èske nou te gen akonpayman lapolis ansanm avèk nou? Lapolis, nou te chaje lapolis, lapolis dwat agoch, avèk pèp la. Nan zòn nou ye la, kòman zòn sa rele? Nou, zòn sa se. Mouvman sa a, m konnen se son de mouvman ki enpòtan. Sa. Kounye a nou menm, nou ta renmen w presize pou popilasyon, èske nèg sa yo se nèg Viv Ansanm, kiyès yo ye? Non, jodi a la, kounye a la, laprèv è byen grand pou nèg yo ka wè. Gen de dosye kidnapin y ap lage sou do Viv Ansanm. Jodi a la, reyalite a devan nèg yo. E pa sèlman Viv Ansanm ki gen zam ilegal nan men l, gon pakèt nèg ki gen zam ilegal nan vil la la k pa antre nan Viv Ansanm. Sa vle di fòk nèg yo ka reyalite a devan nèg yo, menm jan nèg yo nan CPT a. E pa tout nèg yo ki ini vre. Gen anpil nèg yo k ap fè wout pa yo. Nèg yo pa ka vin pran pòz kòmsi se pandan nou menm nou nan Viv Ansanm nan pou n te gentan mete inyon nou, solidarite ki te pi bon ke nèg yo. Yo, nou pa Viv Ansanm pa pèdi nèg. Dayè tout moun konnen Viv Ansanm li menm batay pa l la ki bò li ye. Nèg k al mouri Petyonvil yo, yo pa nèg Viv Ansanm. Ok. Se menm nèg sa yo k ap pede fè yon seri de dezòd, Viv Ansanm toujou ap pran dispozisyon kont nèg sa yo. Viv Ansanm pa gen anyen pou l revwa avèk nèg ki viktim yo non. E m swete pèp ayisyen an nou tande. Bon mwen menm m konnen m pat vle fè live la pou kòm sanw pat moute. E mwen menm map kontinye pot presizyon. E mesye ki mouri petyonvil yo oubyen mesye ki mouri m pa konnen kanapevè tout kote yo pa gen anyen pou yo wè a viv ansanm. Ok. Okontrè zansèt yo avèk viv ansanm. Paske gen bagay kap rive Se zansèt yo ki fè yo rive ok gen bagay nou wè k rive e zansèt yo k fè yo rive pou laverite ka parèt nan figi tout moun gwo jounen ok imajine w e yon ekip nèg ki pa gen anyen pou wè a batay pa nou paske jodi a si viv ansanm di l pa nan kidnaping yon nèg w al fè kidnaping yo touye w Epi tou, epi tou, epi tou, epi tou lepè, m panse Gen anpil moun, gen anpil moun ki wè estrateji batay viv ansanm yo. Y ap wè sa pa estrateji batay pa nou. Fèmen nèg nan kamyon pou nèg ap kouri, on sèl ti bakòp polis ap sèn anwo, sèn anba, a. Bon cha pa ka kontrekare nou epi kounye a la. Viv ansanm ki t ap rive nan limit sa yo la, k ap gen, adje! E konsa yo konn toujou fè l, kite yo fè pwopagann. Sa k bon pou peyi a yo pa janm wè l. Men menm gon kote tou mwen menm gon kote tou m pap baw manti Jeff e sa ki pase a sa ki pase a mwen menm gon kote li pa deranje ditou ok gon kote li pa deranje ditou paske jodi yon peyi pa ka kontinye konsa e men al met kas la nan chaj pran lòt la mwen wè. E kas mwen di chaj m voye pou yon lòt kas. Ok. Ok. Mwen menm gwo lwa men sa ki gen. Jodi a fò nou klè 1 2 a pèp la. Jan m t ap di moun yo. Nou pa gen pou n ap fè nou pa gen pou n ap fè rizyèz. Nou pa gen pou n ap fè anba ti vant nou menm. Viv ansanm rive yon kote, li pran frap, nou t ap di viv ansanm pran frap. Lè fini tou, viv ansanm ta gon atak li pral bay, e bò Vitelòm nan li t ap soti. Bon nou gentan nou gentan ap atake anba a moute. E sòlda Vitelòm, sòlda Vitelòm ki mouri a lepè? M pa konnen non. Mande yo! Mande yo! E Vitelòm nou konnen nou genyen nan prent anlè a? Anlè a m konnen sèl Vitelòm Viv Ansanm genyen. E sòlda l ki mouri? Yo menm ki konnen. Tèt chaje. Yo menm ki konnen mande yo. Men sa m renmen. Ayisyen vyolan nan langaj yo. Ayisyen vyolan nan langaj yo. Ayisyen vyolan nan aksyon yo. Men, yon sèl gwoup moun ki pa bon viv ansanm. Epi lè fè sou wè sa. Bon lòt, talè Jeff, talè Jeff. Bon lòt sanwont kontinye ap ekri e sak tal mouri Akayè yo sa nou te fè. Kiyès ki tal mouri Akayè? Sak konnen. Bagay, gon bagay tou Jeff nou te gentan di moun yo sa wi. Nou te gentan di moun yo depi on nèg vin vòlè bò lakay nou, depi on nèg vin fè kidnaping bò lakay nou bal bwa kale. Eske, eske Eske kounye a tankou pèp la tiye nèg ki gen zam lan men yo, pèp la tiye nèg ki gen zam lan men, pèp la tiye vòlè, epi nou menm viv ansanm nou pral fache a pèp la pou sa? Non jamè. Eske nou pral fache a pèp la pou sa? Nou pa gen pwoblèm ak pèp la. Okontrè pèp la kòmanse moutre nou l bon kote travay nou an lepè. Pè, mande moun yo konbyen ka de kidnapin nou fè Solino nan batay nou an? Konbyen ka de kidnapin nou fè nan batay nou an lè n rive Kriswa? Konbyen ka de kidnapin nou fè Akayè nan zòn kote n t ap goumen yo? Konbyen ka de kidnapin nou fè Vivlin Michel? Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay frè m. E, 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 moun pou ki konn verite a ap toujou konn verite a. Gen moun e pa verite a yo pa konnen. Ban m di w yon bagay frè. Gen moun la ki gentan nan goumen anfas nou. Kòm li gentan anfas nou, li vin anba live la, lap radote, men yo konn verite a wi, moun yo konnen sa kap pase wi. Moun nan moun yo konnen sa kap pase. Moun ki di, moun ki di nou, moun ki di nou ale Petyonvil la, sa Petyonvil gen, Petyonvil fè nou yon bagay ki mal? Okontrè moun Petyonvil, wè, Moun Petyonvil fè egzakteman sa Viv Ansanm mande pou l fè a. Sa vle di Viv Ansanm pa ka gen pwoblèm a Petyonvil. Moun Petyonvil fè egzakteman sa Viv Ansanm mande a. Moun Petyonvil voye yon sin ba nou klè ke yo vle rejwenn batay nou an. Yeah, moun Petyonvil moutre nou jodi a. Jodi a Viv Ansanm kòmanse an konfyans. Petyonvil moutre nou e ke yo vle rejwenn batay lan. Ou nan zòn ou, ou pa ka kite nèg vin ap kidnape moun ladan l. Ou nan zòn ou, ou pa ka kite nèg ap vin vòlè ladan l. Menm sa moun Petyonvil fè a tou lepè fò w di yo, se menm sa k prepare Kanaran pou nèg k ap fè Se menm sa yo k prepare bò chen mechan pou nèg k ap fè kidnapin wi. Se menm sa yo ki prepare nan yon seri de zòn nou genyen pou nèg k ap fè kidnapin wi. Sa yo fè la a. M pale avè yo, redi yo sa ankò. Pase yo ka pa konprann. Ya, sa moun Petyonvil fè a, se menm li ki prepare Kanaran pou moun k ap vin fè kidnapin. Se li k prepare Kwadèmisyon pou moun k ap vin fè kidnapin. E li k prepare Kwadèboukè pou moun k ap vin fè kidnapin. E li k prepare nan tout zòn Viv Ansanm yo wi pou moun k ap vin fè kidnapin. Ki pwoblèm sa pral gen arevwa avè nou? S on èd wi l ye pou nou. Èske n tande? Èske n tande? Ok, ebyen konsa l ye. Se soutyen, se soutyen moun Petyonvil pote pou nou wi. Ok, epi kounye an, si moun Petyonvil panse ke nou pa ka moute Petyonvil, pran yon moun ki pa ki pa nan gang. Pran yon moun ki pa nan gang. Pran yon moun ki pa Delmasis, oubyen yon malerèz Delmasis, pran yon malerèz Kanaran tiye l pou nou wè. Epi kounye a di nou, di nou se Petyonvil w ap wè kòman sa ap fini. N ap vini, n ap voye nouvèl. Nou pa nou p ap vini an kachèt non. N ap vini, n ap voye nouvèl. Pèp ayisyen gou pou chanje peyi a e fò n asepte sa n ap fè a fò n fè l nou fini m pap ba w manti e pou m pou m di moun yo pèp k ap kontan yo moun kanapevè petyonvil k ap kontan moun nou tiye yo pa viv ansanm ok nou tiye sòlda didi ki pa janm nan viv ansanm didi pa nan viv ansanm nou tiye sòlda didi nou pa tiye sòlda viv ansanm mesye viv ansanm yo. Pèp sa pa gon yon sèl jan nap ka chanjel nap afebli tout nèt epi nou nap chanje yo paske moun sa yo Menm dwèt k ap met manje lan bouch yo, y ap mòde l. Ou bliye, ou bliye avan Babe, Jeff, n ap pale de moun, de moun yo n di mesye, e se Solino t te lan batay avè nou, se Solino n ap atake. Nou pa gen dwa pa atake lòt kote, n ap di e kankou moun. Wè, wè, ou te di sa vre, Jeff. Yeah. M di m pa lan bagay sa, moun anlè yo, m pa lan moun lè. Solino te fon frekan avè nou e Solino. Jodi a tout zòn bezwen atake nou pa gen pwoblèm. Mesye nou met grenn nan bounda nou. Tout moun k ap atake n ap atake tout moun met grenn nan bounda nou pa gen kaka ok. Pase ban m di w bòl pandan ou menm w ap dèyè pwoteje pèp sa w ap viktim. Men, Byen ke. ban m di w, nou menm la nan moman an, nou konnen Petyonvil pa atake nou, nou pa pè di moun Petyonvil. Men si Petyonvil li menm sa l fè a, li fè l se poutèt nou menm li fè l, e pou l voye yon mesaj klè ba. M t ap wè enèji sa pèp ayisyen gen pou yo bay bwa kale a. Si yo te gen menm enèji sa pou yo kouri dèyè nèg k ap dirije nou yo, k ap vòlè kòb peyi a, k ap fè koripsyon, se peyi a t ap sove. Nou gen enèji pou n ap tiye pèp ki pa ka itil nou anyen. Tiye 3000 pèp pou wè si l ap leglon bay pou nou. Ou konn sa k fè m mal la, Chris? Chris, ou konn sa k fè m mal la? On gwoup moun nan peyi a ka annik leve l al tiye on valè moun. Pa janm gen moun ki pale, tout moun bat bravo. Men lè se Viv Ansanm ki met pye l atè pou batay peyi a, yo jwe ti malere, ti malerèz. Mesye, m lave men m. Mwen menm ki toujou ap defann moun, m lave men m. Moun nan mande bwa, moun nan mande bwa, ba l bwa. Kòm bagay ki pase jodi an, tout Viv Ansanm kontan. Ou konn sa k fè m plis kontan? Fòk ou ta wè pèp sa pa, anpil nan pèp sa pa renmen batay nou an. Non monchè. Non monchè. E depi w moun ou pa vle viv ansanm, w ap viv nan yon sèkèy pou kò w. Nenpòt otèl ki pran abitid ap sere politisyen an Ayiti, sa w pran e pa w. Otèl la ka peye, si otèl la pa ka peye, anplwaye nan otèl la ka peye. Le tout pour le tout wi, viv ansanm ap jwe. Viv ansanm ap jwe le tout pour le tout. On otèl ki kache on politisyen, si nou pa ka pran otèl lan, si n pa jwenn mèt otèl la menm anplwaye otèl la ka peye. Tande non brother, mwen mwen ap pede lage video nan gwoup la, kòmsi chak bagay ou jwenn sou tiktok la ou voyel nan gwoup la, pa egzanp mwen wè gen anpil moun ki pa vle pale avèw, mwen map fon ti pale avèw, e m ta renmen w byen konprann sa map diw la. Bon m diw, lè nou menm atis nou tap fè manifestasyon, kisa n te di? Nou pat di se kòb sektè prive ba nou, se pou boujwa nap travay, e pat sa n te di? Nou mete dè milye moun nan lari, kisa nou te di? Nou pa di dè milye moun sa yo, se 1000 goud yo ki te mete yo nan lari? A chak kou yon bagay pase mal nan peyi a, nou menm atis nou revòlte, nou ba nou non. Kounye a nou trete popilasyon an se visye yo ye se pou 1000 goud yo pran lari. Ou pa wè jodi a ap trepase pa gen moun ki vle pran lari? Sa koz de bouch nou sou entènèt la wi. Bouch jounalis kowonpi ki toujou ap touche nan biwo leta yo wi. Se yo menm wi ki fè pèp la pa ka pran lari. Pase depi yo pran lari nou pral di yo visye, nou pral di e kòb ki nan men yo. Pase pwoblèm ayisyen, 3 ka nan nou se visye. Nou panse tout moun visye menm jan avè nou. 3 ka nan nou se vòlè. Nou panse tout moun se vòlè menm jan avè nou. An m di w byen menn, m te pran tan pou m voye ti mesaj sa a pou ou ki nan gwoup lan. Mwen menm lè nou t ap fè manifestasyon, nou t ap fè manifestasyon pou Matisan, se sou Jovenel, oke, nèg a zam te mete moun Matisan deyò. Gouvènman pa sòti yon nòt, sa vle di bagay konsa pa t regade l. Te vin gen peyi lòk, nou fè manifestasyon kont peyi lòk, paske nou te di peyi lòk la pa bon pou nou, prezidan pa janm di yon mo sou afè peyi lòk la. Nou di fòk li lage pye l, paske peyi an li pa t ka dirije l. Mwen n ap fè ipokrit. Kiyès ki bay Jovenel? E pa phtk k bay Jovenel? Si nou di Jovenel te pi bon, paske bagay yo vin gate kounye a, enben Martelly te pi bon toujou ke Jovenel. Paske sou Martelly, zewo kidnapin, e kanaval ap fèt nan tout kwen peyi an. Bann ipokrit. M wè kote lanmò a ye a, e pa la n al kriye. O, Pa kote nou jwenn atis yo fè sesi fè sela. Tande, pèp ayisyen pa moun sòt pase sa non apa. Yo konn ki moun ki fè yo byen wi. Ann fè yon konparezon mwen menm ansanm avèk prezidan w lan ou bezwen antra mele m ansanm avè l la. Lè prezi lè te gen kowona moun pa t ka pran lari, mesaj t ap pase pou popilasyon pa t viktim. Prezidan w se kanaval wi l t al fè nan peyi l. Al gade kounya kisa m t ap fè nan menm moman an. Se anbilans wi m t al bay nan peyi Makayè. Ok. Se jèn wi m t ap envesti ladan yo, jèn, jèn, m pran ekip jèn, m ap, m ap batay avè yo kòm yon prezidan klèb. M t ap goumen kont delekans jivenil wi. Mwen pran yo m pati, m al Mesik avè yo, Kostarika ansanm avè yo, Jamayik ansanm avè yo. M pa t jwenn yon goud nan men Leta non. Kounye a m wè nou gen yon sèl foli, fistrasyon, gwo kè, depi moun poste bèl kay yo, n al joure. Depi moun mete bèl machin yo, n al joure. Yon bèl kay, yon bèl machin pa vle di yon moun ap byen viv. M pa konn sa k byen viv pou nou. Paske mwen menm kote m sòti a, kote m ye kounye a, m wè gen plis kote ke m ka ale. E m fè popilasyon ayisyèn nan benefisye nan tout sa m ap fè. On jèn gason soti nan geto, nan katye popilè, jounen jodi a k ap bay plis ke 3500 moun travay. Se li n vle derespekte. Nou konn konbyen biwo m pèdi? Nou konn konbyen moun k ap di mwen la k ap di DG chache yon kote lage yo? M pa ka fè anyen pou yo paske m pèdi biwo m, yo boule yo, tout bagay pase ladan yo. Mwen menm m pa pral vin sou lèzond pou m al di men kijan m viktim anba vèk, anba men nèg a zam paske yo menm tou yo se yon viktim tou. Kisa k fè yo viktim? Se nou menm ki fè yo viktim. Nou joure, nou di atis konn al jwe nan katye popilè, depi al jwe nan katye popilè se pou gang yo ye. Men jounen jodi a n ap goumen pou n fè live sou TikTok avè yo. Bann ipokrit. Afè bagay n ap di si Jovenel te la, m te voye Jovenel ale, poukisa m pa pran lari ankò. Wi m t ap goumen pou m te voye Jovenel ale, pou te gon lavi miyò. Men Jovenel pa t ale. Malerezman Jovenel vin mouri, Jovenel nan verite l, m nan manti m. M pa konn, m pa konn afè lanmò Jovenel, m pa konn, m pa t la pou moun mouri, m pa konn tiye moun. Se vi m konn konstwi mwen menm, se ede m ede moun. Ok, Jovenel vin mouri, men gouvènman Jovenel la kontinye. An nou te vle m fè manifestasyon toujou, pandan Jovenel te bay premye minis Ariel. Lè w al nan tout bwat biwo leta, se foto Jovenel ki nan tout biwo leta. Jouk kounya la nan biwo leta se foto Jovenel ki la. Manifestasyon pou kisa? Pou m toujou ap fè manifestasyon? M wè gen nèg ki nan dyaspora k ap di met pye n atè. An nou kite peyi an n al kache. Sa eskize, sa k al Etazini, sa k al Kanada, n al byen viv a fanmi nou, e pa vre? So kounya mwen menm ki ret la m ap travay, sa vle di nou vle pou m rete nan lari an pou m al pran gaz, pou m al pran bay bal kawotchou, pou vakabon al tire sou mwen pou m mouri. Pou detouje m e lè m mouri kiyès ki pèdi? Fanmi m. Monchè, m pap ba w manti, m pa konn kote voice sa ap rive nan gwoup la paske m konnen nou ka lage l lòt kote. M ap tou pwofite di yon nèg, m mande l padon ki se prezidan Martelly. Paske m poko janm fè kòb nan politik, nan pouvwa. M poko janm fè kòb. M ap sèmante sou vi m pa janm fè kòb nan politik. Moun ki ta pral eseye fè m fè yon kòb nan politik, li te rele prezidan Martelly. Men konviksyon m, kòm se yon nèg ki lwayal, m pa t fè kòb la. E tou m ap tou pwofite mande Tony Mix padon tou. Paske Tony Mix te konvenk mwen pou m fè wout a prezidan Jovenel. Mwen m pa t dèyè benefisye bagay anyen. Paske m te kwè nan tèt mwen, m te kwè nan travay mwen. Paske m sonje prezidan Martelly, se sèl nèg ki te ban m wout pou m fè kòb. E m pa t dakò. E se pa pou 100 rezon non, nou te wè nan yon entèvyou misye di li renmen Izolan paske Izolan li gen ling ni. Men prezidan m mande w padon menn. Paske jounen jodi an, pou sa Ayisyen di de mwen, gen pou mwen menm 99 pousan sa yo di de ou e manti. Paske m se yon viktim. Depi gen yon bagay nan peyi a, atis, atis. An men lè yo t ap fòme CP a la, ou te wè yo mande atis yo pou yo voye moun pa yo reprezante nan CP a? Menm minis kilti yo t ap mete, ou te tande yo di atis yo, degaje nou kiyès nou ka bay mete kòm minis kilti nan peyi a? Bann ipokrit. M t ap travay nan, di m nan ki biwo leta nou konnen m t ap travay? Di m ki kote ou konnen m ap fonksyone? Di m ki pòs leta m te pran? M se yon depite, m se yon senatè, m se yon prezidan? Kounye a se mwen n ap di mache pran, mache pran, mache pran ki bò y ap mache pran m nan? Si nou wè pèp la pa vle mache pran m, ou menm ki ta renmen yo mache pran m nan ou pa vin pran m pou m moutre w. Bann fistre. Dènyeman la, lè m ap lage videyo m Lachin yo, m pa Lachin vre, se Ayiti m ye wi. Paske m pa bay moun kontwòl kote m ye, m Ayiti. M pa lage, m ap lage videyo m Lachin. Kounye a moun ap di tenten anba videyo, ap di sesi. M pa ka al Lachin, paske yon ti nèg ki sot ri Nikola jodi a pa ka moute Lachin. Se sa k deranje n. So I traveled all the way from Toronto, Canada, in order to find the man that's standing in front of me, Mr. Barbecue. Li di l soti jis Toronto, Canada, pou l rive la, pou l pale avèk moun ki kanpe devan l la, ki se Barbecue. Mwen remèsye l pou opòtinite sa ke li ban mwen pou mwen pale avèk moun, tout moun Toronto, men tout moun Canada an jeneral. Okay, he say he thank you for giving him the opportunity to talk to the people of Canada, In the world. London, and the world. Yeah. So when I watch TV at home, I see your face on TV, and they make you look to be a very evil, scary man. Li di lè l ap gade televizyon, e yo fè w parèt kòmsi yon moun ki mechan anpil. E se nòmal pou yo fè m parèt tankou yon moun ki mechan. It is normal to make him look like somebody that's evil. So can I be honest with you? Li di èske m ka onèt avè w? I've only been here 5 minutes. M gentan la 5 minit. I feel very comfortable around you. Li santi l konfòtab bò kote w la. Ok. And I see how he helps the community. Epi li wè kòman w ap ede kominote a. Ok. Se nòmal pou yo fè m parèt tankou yon dyab. It is normal for them to make him look like a monster. Yeah. Lè w ap denonse yon sistèm ki kowonpi. When you denounce a system that is corrupt. Yes. Lè w ap mande dlo pou tout moun. When you're asking for water for everyone. Yes. Lè w ap mande lopital pou tout moun. When you ask hospitals for everyone. Lè w ap mande lekòl gratis pou tout moun. When you ask free school for everyone. Lè w ap denonse 5% moun ki gen 95% richès peyi an. Yeah. Di sa ankò? Lè w ap denonse 5% moun ki gen 95% richès peyi an. 5% of people that's holding the country's wealth. The wealth. Yeah. E nòmal pou yo fè m parèt tankou yon mons. It is normal to make him look like a monster. Paske sistèm ki la se yon sistèm santi. Because the system here is a stinky system. Right. Se yon sistèm kowonpi li ye. It's a corrupt system. E fò nou chanje l nenpòt jan. And by any means we must change it. E nòmal pou yo itilize moun ki gen anpil kòb yo. It is normal to use the people with a lot of money. Yo itilize medya lokal yo. They use the local medias. Yo itilize medya entènasyonal. They use the international media. Pou yo detwi karaktè m. So they can destroy his character. Menm jan yo te fè prezidan Jovenel Moïse. Just like they did the president Jovenel. Jiskaske yo asasinen l. Until they assassinated him. Sof ke mwen menm yo pa ka asasinen m konsa. Just him, they cannot assassinate him. Jodi a se yon sistèm santi ke n ap denonse. Today, he's denouncing a stinky system. E nou bezwen dlo pou tout moun, nou bezwen lopital, nou bezwen lekòl. Leta pa konn si n egziste. Okay, so they need water, hospital, school. They say the government don't know if they exist. Menm jan Thomas Sankara te di. Just like Thomas Sankara said. Nou pito gen dlo pou tout moun. We would rather have water for everyone. Olye nou gen olye n ap bwè chanpay ak yon ti gwoup moun. Instead of drinking champagne with a small group of people. M pa yon inosan. He's not an innocent person. Si m te inosan, m pa t ap ka fè goumen sa. If he was an innocent person, he wouldn't be able to do this fight. Men m pa konn fè kidnapping. But he doesn't know how to do kidnappings. M pa konn vòlè bagay moun. He doesn't know how to steal people's stuff. M pa konn tiye moun pou lajan. He doesn't kill people for money. M jis se yon moun ki bay vi m pou m chanje kondisyon lavi moun ki pi mal yo. He's just a person that give his life to help change the people's condition of life, life condition. Well, there's a war. We can hear the gunshots behind us. How far away is the war from where we stand right now? Gen yon gè la, li tande katouch. A ki distans bal sa soti? Li a yon bèl distans paske nou ap, li a yon bèl distans paske nou ap goumen avèk yon lòt blòk. Okay, it's a nice distance because they fighting from another block. Yeah. Another block. Paske lòt kote l tande bal yo, moun sa yo pran lajan pou yo asasinen m. Okay, where you hear the gunshots are coming from, those people got paid to assassinate him. Who are those people, though? Yo itilize, Kiyès moun sa yo? Yo itilize polisye. They use the cops. Yo itilize lòt moun ki nan grangou. Say the other hungry people. Yo ba yo zam, yo ba yo kòb. They give them guns and money. Yon fason pou yo ka asasinen m. So they can assassinate him. E se sa k fè n ap goumen avèk yo. That's why they fighting with him. Now, are the Kenyans included in those people? Èske Kenyan yo ladan tou? Sistèm nan tèlman pwisan. The system is so powerful. Yo fè moun sa yo pase tankou inosan. They make these people pass for innocent. Epi yo itilize Kenya tou pou vin goumen And they use the Kenyans to come fight with him. Men n ap libere peyi a anba okipasyon. He's gonna free the country from being under occupation. Gen 3 peyi ki responsab sa k ap rive nou la. There's three countries that are responsible for what's going on in Haiti right now. Etazini, Kanada, Lafrans. The United States, Canada, and France. M byen kontan ke nou jwenn opòtinite pou n pale a tout moun Kanada. He's very happy to get the opportunity to talk to the people of Canada. M panse Kanada gen yon dèt anvè Ayiti. He say he believe that Canada has a debt for Haiti. Nan ane 70 yo, anpil pwofesè, anpil te imigre Kanada. In the 1970s, there's a lot of teachers that went to Canada. Ayisyen ki al Kanada yo pa janm bay pwoblèm tèlman. You see, the Haitians that went to Canada never gave any problems there. Yo rive Kanada, yo travay. They went to Canada and worked. Yo peye taks. And they paid tax. E yo patisipe nan devlopman Kanada. And they participate in the development of Canada. M pa konprann kòman fè Kanada an retou se sa l ap fè nou. He doesn't understand why this is what Canada is giving in return. Yeah. Maybe you can go on the other side of him so I don't bump into you. E kote n kanpe la nou ka gade kote bal yo ap tire a. Say, where we stand right here, we can see where the gunshots are. Oh, the smoke? Wè egzakteman kote w ap gade lafimen yo. Where the smokes are coming from. Yeah. Kote l ap gade lafimen yo e la gen goumen. See, where you see the smokes are, that's where the fight is. Yeah, and what about himself? He visits the front lines? Li di ou konn al vizite? Non, pou le moman m poko ale. Say not right now, he hasn't been, he hasn't been there. Yeah. We were. Mesye m yo pa vle m ale. See, his soldiers don't want him to go. Yeah. Paske mesye m yo konsidere m kòm senbòl batay m ap mennen an. He said that his boys consider him as the symbol of the fight that he's doing. Chak lè mwen menm m konn fè enkredil m ale, men yo menm yo pa vle. Sometimes he act hard, like hard-headed, and he goes. I mean, but now he listens. You know, we went to the front lines in Bel Air. Li di nou te ale kote bagay yo te danje nan Bel Air. And we were stuck, getting shot at for 2 hours. Nou fè 2 zèdtan bloke anndan, y ap tire sou nou, pa ka sòti. And for me, very scary. Li te pè. But the men, the Haitian men with the guns, Lòt mesye yo, Ayisyen yo, avèk zam yo, they said they're willing to give their life. Yo prè pou yo bay vi yo, di yo prè pou yo bay vi yo. The message he wants to send out to the world. Se kòmsi m wè nou toujou nan esklavaj. It's like they're still in slavery. M jis ta renmen jounen jodi an kòmsi peyi a delibere. He would like for the country to be free today. E pou peyi a delibere, mwen se pa lafòs, se nèg a zam ki pou delibere peyi a. Yeah, he said for the country to be free, it has to be armed people to fight to free the country. Are everyone here willing to give their life? Èske nou tout la prè pou nou bay vi nou pou peyi nou? For this? Wi. Yes, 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 yes. Pou batay la. Sa se reyalite. Mwen menm tou m ap bay vi m pou batay la. You see, that's the reality. You see, he himself is willing to Ayiti se yon gran peyi. Haiti is a big country. Avèk yon gran istwa. With a big history behind it. Dayè se istwa nou ki fè y ap maltrete nou. It's because of our history is why they treat us, they mistreating us today. Nou goumen kont lame Napoléon. Because we fight against the Napoleon army. Pou nou pran endepandans nou. So we can get our independence. Ayiti se esklav rebèl la. With a, well, a slave, the rebels. Ki pa aksepte lesklavaj la. That didn't accept slavery. E fòk nou bay peyi yon dezyèm endepandans. And we have to give the country a second independence. Ayiti bezwen libere anba men Etazini, Kanada, Lafrans. Haiti needs to be free under the hands of United States, Canada, and France. Jodi a nou bezwen deside. Today we need to decide pou kont nou. Ourselves, by ourselves. Kisa k ap bon pou nou. What will be good for us. E Etazini, Kanada, Lafrans pa t janm pote anyen ki byen pou nou. They say the United States, Canada, and France never brought anything good for Haiti. M panse ke nou gen ase resous pou nou devlope tèt nou. Yeah, we have our enough, m ap di l ankò. We have our own resources to develop our, I mean, Haiti. Petèt nou pa gen teknoloji pou nou devlope yo. Maybe we don't have the technology to exploit those resources. Men nou panse si yo kite nou pou kont nou, But if they leave us by ourselves, n ap chache teknoloji pou kont nou pou nou we'll find devlope our own technology to Bonjou. exploit our own resources. Petèt se sa ki fè yo pè. And that's what they're afraid of. Yeah. Nou vle fini a relasyon esklav mèt avèk Etazini, Kanada, Lafrans. Yeah, he wants to stop that relation, that slave master and slave relationship with United States. When we went, Jodi a nou gen yon relasyon esklav mèt ak Kanada, Lafrans. Today we have a relationship slave and master with United States, Canada, and France. Se sa n ap goumen kont li jodi a. That's what we're fighting against. Yeah. Well, when we went up in the hills yesterday to the grocery store, the big houses, Lè li te monte anlè a nan mòn nan, kote gen gwo makèt yo bay sa. I saw a lot of very light-skinned people. Yon pakèt moun po klè. Se e mèt peyi a. They own the country. They own the country. E yo k deside tout sa k ap fèt. They decide whatever's going on in Haiti. Sou pwoteksyon Etazini, Kanada, Lafrans. Under the protection of United States, Canada, and France. E se yo menm n ap eseye monte al jwenn. And they the ones they trying to go up to come. E n ap rive kote yo a nenpòt jan. They want to go up there to meet them. And, Kòm yo pè. By no means necessary they'll get up there. They're gonna reach up there. Yeah, them you mean. Yeah, they're gonna reach up there, up where the rich people are. Kòm moun sa yo pè. Since they're afraid. E pi fò nan yo gen paspò ameriken, fransè, kanadyen. Most of them have United States passports and Canada and France. Yeah. So they don't have Haitian passports. Jodi a yo itilize tout milyon yo a. Today they're using their millions. E ke pou yo goumen kont nou. So they can fight against them. Men nou menm nou pa gen milyon. But we don't have millions. Men nou gen volonte. But they have the will. Right. E nou gen zansèt nou yo avè nou. And they have their ancestors with them. Nou abitye fè istwa. We used to make history. E n ap kontinye fè istwa. And we're gonna continue to make history. An menm si y ap viv byen anlè a. Even if they living good up there. Jodi a yo pa an pè. Today they're not at peace. Yo pa an pè ak konsyans yo. They're not at peace with their conscience. Paske yo detwi premye nasyon nwa endepandan sou tè a. Because they destroyed the first black nation. E yo santi n ap rive sou yo. And they feel that they're gonna reach to them. E lè n rive sou yo, n ap jije yo. And when they reach to them, they're gonna judge them. E lè n ap jije yo, n ap jije yo avèk dènye rigè. And they're gonna judge them rigorously, I would say. But I've been told by a lot of these, we'll call mafia or gang members that I've met, soldiers, that the guns have come from there. That's where they get the guns. Yeah, li di konsa ke li aprann de ti mesye di zam yo se la yo soti, se nan men yo soti. Tout zam ki antre nan geto yo. All the guns that come in the ghettos. Se oligak yo avèk Leta ayisyen. It's oligarch and government. Pa gen youn ki konn vwayaje. None of them travel abroad. So they're gifted. The guns are given. Yeah, zam yo for free. Yo bay lajan, pafwa yo bay zam yo dirèkteman. Sometimes they give money, sometimes they give the guns. Sa depan de kisa yo gen bezwen. It depends on what they need. Pa egzanp, yo te mete anpil zam nan peyi an. They want to put a lot of guns in the country. Jis pou yo te destabilize prezidan Jovenel Moïse. Just to destabilize Jovenel Moïse, the president. Yeah. Kounye a se zam sa yo ki vire kont yo. Today, those are the same guns that turn against them. Kounye a pwoblèm yo. Now today, the problem. Yo pa ka pran zam yo nan men nou. They can't take the guns away from them. Kounye a se y ap bat pou yo asasine nou. Now they try to assassinate them. Yo itilize lapolis avèk fòs miltinasyonal la. They use the multinational forces and the Haitian police to fight against them. Yeah. Men nou menm n ap goumen kont moun sa yo jodi. But today they fighting against those. Men se moun sa yo ki anpeche nou rive kote nou prale a. Those people are the ones that stop them from reaching to. Nou konn vrè ènmi nou yo. They know their true enemies. Y ap eseye fè pèp la, y ap eseye fè lemonn antye kwè ke se malere malerèz n ap touye. Yeah, they try to make the world believe that they killing the poor people. Men ofon e pa vre. But deep, it's not. It's not. Yo itilize moun ki pòv yo pou goumen kont nou. They use the poor people to fight against them. Menm jan yo itilize lapolis pou goumen kont nou. And just like they use the police to fight against them. Yeah, Nou menm kounye a nou ap avanse pou nou goumen avèk yo. Okay, today they moving forward to fight against them. Kòm yo gen anpil kòb. Since they have a lot of money, Yo itilize medya nasyonal ak entènasyonal pou detwi nou. They use the national media and international media to destroy his character. Yeah. What would he do if he found, sorry, what would you do if you found one of the people that works for him involved in a kidnapping or a murder of an innocent person? Yo di sa w t ap fè si w ta gen yon moun nan gwoup la ki fè yon erè tankou fè yon kidnapping oubyen fè yon lòt zak. Politisyen yo ak oligak yo. Politisyen yo avèk oligak yo. The politician and the oligarch. Te kreye yon gwoup ki rele G-Pèp. They created a group called G-Pèp. Yeah. Paske yo te di ke Jovenel Moïse avèk Madam Lalime ki te kreye G9. They say it was Jovenel Moïse and Madam Lalime, which is the ambassador of the United States, that created G9. E G9 se te mwen menm ki te kreye l. And G9, he's the one that created. Kòm mwen pa t vle travay pou opozisyon an, yo te lye m a Jovenel Moïse. Because he didn't want to work with the opposition, they linked him with Jovenel Moïse. Oligak yo avèk politisyen yo te bay mesye je pèp yo otorizasyon pou yo fè anpil kidnaping nan peyi an pou yo ka lage l sou do Jovenel. So those rich people and the politicians, the opposition committed a lot of crimes to make Jovenel look bad. Pou yo te ka montre lemonn ke Jovenel pa bon. To show the world that Jovenel wasn't good. Jodi a, mwen menm, mwen vin fè alyans a tout mesye sa yo. Today he made an alliance with those people. E mwen di mesye yo nou pral goumen pou peyi a. And he said to the people, he said to them that we're gonna fight for the country. Nou pral goumen pou libere peyi a. We're gonna fight to free the country. Si nou pral goumen pou nou libere peyi a, nou pa kab kidnape moun. See, if we fighting to free the country, we can't be doing any kidnappings. E poutèt sa, mwen kòmanse pale avèk yo epi yo kòmanse sispann fè kidnaping nan. That's why he started talking to them and they stopped doing the kidnappings. Gen 4 gwo baz ki te konn fè kidnaping, tout peyi a te konnen. See, there are four main places that used to do the kidnappings and all the country know about it. Jeff Canaan. Jeff Canaan. Lanmò 100 jou, 400 Mawozo. Yes. Wi, non, ap di, mèt kontinye. Jeff Canaan, Lanmò 100 jou, 400 Mawozo, Izo Vilaj de Dye, Ti Lapli, Gran Ravin. Mesye sa yo pa fè kidnaping ankò. And they don't do it anymore, kidnappings. They used to, but they stopped. But is there a punishment if this still happens today? Èske si yon moun ta fè erè a, gon pinisyon kanmenm? Si yon moun fè kidnaping, jodi an la, nan batay n ap fè a, w ap pran dènye sanksyon nou. Okay. If anybody commit any type of kidnappings while they fighting, they're gonna go under the first sanction. Dènye sanksyon. Yeah, the last sanction, I meant to say. What is the last sanction? Kisa k dènye sanksyon? Yo, si nou pa pale, yeah, you gone, you dead. He just laughed. Doesn't want to incriminate himself on camera, which makes sense. Being discreet. So, Sa e lekòl nou fè nan zòn nan. That's the school they built. Okay, how? Se pa Leta ki fè. That the government didn't build this. Se e nou menm ki chache òganizasyon entènasyonal nou fè lekòl sa. They the one who found this international, this organization, Jodi a nou international gen plis pase, organization. jodi a nou gen plis pase 300 timoun ki vin lekòl sa gratis. Today they have 300 kids in there that are going to school for free. Yeah, come on the other side. E, ou ka ouvè anndan mwen m gade? It's the weekend, so there's no school today. M prale ouvè anndan. How important is that for the kids to go to school? Di, kòman sa enpòtan pou kontinye al lekòl? San edikasyon, pa anyen. Without education, you're nothing. Ou pa ka konstwi yon peyi san edikasyon. You can't build a country without education. Si nou pa met timoun yo lekòl, If we don't put the kids in school, yo pa gen edikasyon. They don't have any type of education. Nan 10 an, nan 15 an, Within 10 to 15 years, politisyen a oligak yo the politician and rich people pral itilize yo pou fè vye will sa. Use them to do bad things for them. Se sa ke jodi a li enpòtan pou nou voye plis timoun lekòl ke posib. That's why today is very important to put more kids in school. Hey, pandan m ap gade sa la, papa, di l li pa ka filme moun sa yo. Yeah, no problem. Pandan m ap gade sa, ou konn sa m wè? Pito n te met tapi sa yo atè a konsa, wi, men. Te kon jan nou met sa la, nan plas wòch yo. Pito n te met sa konsa. Èske manti fè? Manti, ese. Bon, menm si pè a pa vle, m ka achte li. Li pa, nou pa l pi bèl? Bon, si, Talking about this. M t ap mete kapèt yo konsa, wi. He want them to put it right here. But they were in the car. Wi, non, nou te fèt, m te jis bezwen gade anndan lekòl la. So these are small age children. Yeah, sa e lekòl pou timoun piti. Right. Yeah, sa e lekòl pou timoun piti. Yeah. Lekòl primè. Primary, Middle the school, young. Yeah. So my question is this: by the time that these children are his age, what does he think Haiti is going to look like? Li di, tankou timoun sa yo, lè yo rive nan laj ou, si sa w panse, kòman w panse Ayiti ap ye nan moman sa? E sa k fè jodi a n ap goumen pou lè yo rive nan laj pou yo ka kontinye fè etid segondè yo. Okay, that's why they fighting, so when they get to a certain age, they can do their high school studies. Yeah. Apre pou yo ka al nan inivèsite. So they can go, after that, they can go to But do you think Sa k pa ka al nan inivèsite pou aprann metye. They say those that cannot go to the university, they can go to a professional school. Pou yo ka sèvi peyi yo. So they can serve their country. Jodi a pou yo pa pran Kanada, Etazini, Lafrans tankou paradi. So they won't take Canada, United States, and France like for paradise. Etazini, Kanada detwi Ayiti yon fason lè nou gen yon viza pou n al nan peyi sa yo pou n ka pran yo pou paradi. Okay, you see the United States, Canada, and France keeping us in the state so we can always think that they're countries of paradise. Yeah. Paradi a se Ayiti li. I see the paradise is Haiti. Yon bèl solèy. Good, very nice. Bèl plaj. Can I tell you something? Yeah. I'm from Canada. I'm in the United States all the time, and it's not paradise. We're infested with crime, drugs, and problems, homelessness. Se yon peyi ki gen travay. Just a country that have a lot Yon peyi ki gen of work, sekirite. Security. Yeah. Epi, anyen ankò. Nothing, nothing much. Nou ka fè sa tou. So we can do that too. Nou ka fè Ayiti tounen gran ankò. We can make Haiti great again. But Nou ka fè Ayiti tounen la perle des Antilles, jan l te We can make Haiti become the pearl of the island, the pearl of the island or something like that. La perle des La perle des Antilles. Yeah. La perle. So what are your thoughts about Donald Trump becoming president? So panse de Donald Trump ki vin Is that good for Haiti or bad for Èske sa Haiti? bon oubyen pa bon pou Ayiti? Ke l te demokrat, ke l te repibliken, yo pa t janm fè anyen pou Ayiti. See, regardless, the Republican and Democrat, they never did anything good for Haiti. Demokrat yo te toujou fè ipokrit avè nou. See, the Democrat Party, the Democrat Party always be on some type of hypocrite, Critical, Yo te, hypocritical. Yo te konn toujou fè ipokrit avè nou. They always been dealing with them with hypocrisy. Yeah. Kontrèman a repibliken yo ki di bagay yo jan l ye a. Contrary with the Republican, they say it loud and clear, let you be known, like. M panse avèk rive Donald Trump. They say you think with Donald Trump, Yo pral kite Ayisyen deside pou kont yo. They'll let Haiti decide by Jodi a se itself. Demokrat yo ki deside ki moun k ap prezidan, Today, ki moun k ap chèf polis, ki moun k ap minis, ki moun k ap direktè jeneral. So, li pa bon. They say today it is the Democrats that decided who's gonna become the prime minister, who's gonna become president, who's gonna become the head of the police chief. Yes. You know, yeah. Moun nou gen nan tèt peyi a la se yon ekip pop etwal. Se demokrat yo k ap dirije Ayiti. See, the people that are running the country right now are a bunch of puppets. Well, I saw him. Nou panse Trump ap kite Ayiti, Ayisyen deside pou kont So li. he believes that Trump will let Haiti decide by itself. I think so as well. I agree. Yeah. I saw him on TV. The world saw him barbecue on TV. Mond lan wè sou When you told the president of Haiti that he must leave. Lè w te di prezidan Ayiti a pou te ale, Ariel Henry. Fòk prezidan ki la yo ale. Even those that are here need to go too. Yeah. Kòman ou konprann ke yo met 9 prezidan nan tèt peyi a? How can you understand that they put nine president in the head of the country? Right. They're not elected president. They're chosen presidents. Kiyès ki met 9 prezidan yo? Who put those nine presidents? Right. Se demokrat yo ki itilize CARICOM pou mete yo. That used CARICOM to Jodi a nou mande pou CARICOM kite peyi a. Today he asked for CARICOM to leave the country. E nou mande pou fòs miltinasyonal la kite peyi a. Asking for the multinational forces to leave the country. E nou panse Donald Trump ap ede nou fè sa. So he believed that Donald Trump will help them do that. Kite nou jere sa pou kont nou. Let us take care of that ourselves. N ap aranje nou, n ap met tout moun sa yo deyò. We're gonna arrange ourselves to put all of them out. Ayiti bezwen devlope pou kont li. Haiti needs to develop itself by itself. Nou bezwen gen zanmi. We need to have friends. Men nou pa bezwen gen mèt. We don't need no masters. Nou pa esklav ankò. We're not slaves anymore. Etazini, Kanada, Lafrans konpòte yo tankou mèt. United States, Canada, France act like they are masters. Epi yo pran nou tankou esklav yo. And they take us like we slaves, we their slaves. E se domaj politisyen nou yo aksepte konpòte yo tankou esklav. They say the politician, the Haitian politician accept them to treat them like slaves. Gen bèl biznis la, m ap vin achte. What about politics? Is that something he sees himself in the future? Politik, èske ou wè ou ka antre nan politik, ou wè tèt ou antre nan politik? Pa avèk sistèm ki gen la. Not with the system that is here. Sistèm ki la, yon sistèm santi. The system here is a stinky system. Si m al antre nan sistèm sa, If he goes into that system, otomatikman m fè tèt mwen esklav automatically he's gonna become a slave de sistèm lan. Of the system. Paske se yon sistèm ki kontwole pa oligak yo. It's the system that are controlled by the rich people. Yon sistèm ki kontwole pa Etazini, Kanada, Lafrans. System that is controlled by United States, Canada, and France. Nou bezwen kraze sistèm nan avan. We need to break down the system first. E lè sa, e pa mwen k ap chwazi al nan politik. Now, at that time, it's not gonna be him that choose to go into politics. Pèp la li menm pou kont li ka chwazi si m ka al nan politik. The people will choose who. Lavi m pa depann, lavi m pa depann de mwen. His life does not depend on him. Lavi m depann de zansèt mwen yo. His life depends on his ancestors. E de, lavi m depann de zansèt mwen yo e de pèp ayisyen. And the Haitian people. Moun ki pi mal yo k renmen m yo. The people that are the less fortunate. Si moun ki pi mal yo pa t renmen m. If the people that are less fortunate didn't love him, M panse moun ki rich yo t ap asasinen m deja. And the rich people would have been assassinated him. Yo eseye a plizyè repriz. They tried many, many times. Gras a zansèt yo m vivan toujou. Because of the ancestors, he's still alive. Yeah, well, look, we're walking the streets freely. He has no worry at all. Nothing. Wè m gen zam sou mwen? No, no weapons, no guns. Paske mwen alèz la. He says he's at ease here. Moun yo santi yo an sekirite avè mwen. People feel like they're safe with him. Moun yo pè lapolis a lame. They more afraid of the police and the Lè yo army. antre k ap tiye yo. When they come through, they shoot at them. K ap mete yo nan cha pou al touye yo. And put them in the tanks and go kill them elsewhere. Mwen se yon pwotektè. He's like a protector. Mwen se yon papa. He's like a father. Ki sousye de manje moun yo, de biznis yo, de sekirite yo, pou moun pa vyole yo. So people won't rape them. But even as the gunshots go, everything is very normal. The children carry on. Moun yo konnen m la. Because they know he's here. Yeah. Moun yo jis konnen n ap goumen kont yo. They know they're fighting against them. Yeah. E pa Leta ki peye netwaye la, e nou ki peye netwaye la. See, they're the ones who pay to clean the street, not the government. Right. So, talè yo pral netwaye la. Moun yo konnen se lapolis k ap tire, moun yo pa twò pè. The people who know that the police are the ones that are shooting, they're not afraid. Right, but Paske nou p ap kite yo asasinen nou. Because they're not gonna let them assassinate us. N ap defann tèt nou nenpòt jan. We're gonna protect ourselves by any means. He was once a police officer. Yeah, te yon polisye yon fwa. Did he see corruption? Fè l ban m yon segonn. Just give him a second. Yeah, no problem. So when he was a police officer, did he see corruption within? Li di lè w te yon polisye, èske w te wè koripsyon anpil ladan? Of course. Li di, But like what type of corruption? Ki jan de koripsyon? Oh, pa egzanp, ou ka arete moun ki pi mal, ou ka arete moun nan katye popilè, men ou pa t janm ka arete yon milat. For an example, you can arrest the people from the ghettos, but you can't arrest a mulatto. Right. Yon jou, mwen te eseye arete yon milat. One day he tried to arrest a mulatto. Bon, sa te manke mal fini pou mwen. That almost end up bad for him. E an Ayiti, pa gen lapolis la pa pwoteje ak sèvi. In Haiti, the police are not protected. Ayiti, polis la pwoteje ak sèvi moun ki rich yo. In Haiti, the police are protecting the rich people. Pa okipe moun k ap fè nou kwè ke Ayiti, polisye yo ap pwoteje popilasyon. Don't let people make you believe that the police are protecting the population. Lapolis ka antre la l tiye yon pakèt moun paske se yon katye pòv. The police can come in here and shoot whatever the amount of people that they want because it's a poor. And it happens, correct? It does happen. Tandiske nan yon katye rich, si l menm manke blese yon moun, y ap revoke yo. And contrary to if they go do that in a rich area, Well, of course not. They'll be in big trouble. Right, of course. Of course. Se li fò li evite filme. Se don't take, non, vizaj moun yo pa parèt byen ladan. Non, non, pou sa. Ok. Nan mwen eksplike li sa. E nou menm li fè tès, wi. Yeah. Msye te ko eksplike l sa. Avoid filming, yes. I understand. Eksplike yo ke yo pa ka filme popilasyon. Ah, okay. So you need to avoid filming. Yeah, no problem. Rezon ki fè yo pa dwe filme popilasyon. The reason why Rezon ki fè yo pa dwe filme popilasyon. So the reason that you're not supposed to film the local. Lè repòtaj sa pral sòti. When this report is come out. Yeah. Lapolis ap asasinen moun yo sou pretèks ke yo se bandi. Yeah, on the pretext that they are bandits. Anpil nan moun yo e malere, malerèz fòk yo sòti nan lari al chache lavi. Okay, thank you. Ou di sa? So that, most of these people, sometimes they go outside, they go look for a better life or something like that, and they take them for bandits. Lè lapolis wè yo nan lari, yo tou pwofite pran yo pou touye yo, pou tiye bandi yo. Yeah. When the police see them on the street, they take, I mean, opportunity to kill them and make them pass for bandits. Yeah. Pandan tout tan w fè l ap mache avè l lan, èske l wè yon bagay ki senbolize Leta lan? Yeah, you see, ever since you've been walking with them, did you see anything here that symbolized the state, the government? No. Sa vle di pa gen Leta la. See, we don't have any government. Se nou menm ki Leta. We are all government. Right. Se nou menm ki, e nou menm ki voye timoun lekòl. We are the ones that send the kids to E nou menm ki voye moun lopital. We're the ones that send the people to the hospital. E nou menm ki ede moun fè komès. They're the ones that. E nou ki ede jèn ale They're the ones that help them inivèsite. go to the university, do So, se nou menm ki business. Leta. So they their own government. I don't have much time with you. What do you want the world to know about Haiti today, on this day? Who's winning the war right now? Jodi a nou vle lemonn antye konnen. Today we want the whole world to know. Etazini, Kanada, Lafrans mete Ayiti sou okipasyon. Yeah, the United States, Canada, France have Haiti under occupation. Nou mande libète pou Ayiti. We ask for freedom for Haiti. Si yo pa vle ba nou libète a, If they don't want to give us the freedom, n ap fè menm jan zansèt nou yo te fè. We're gonna do it just like our ancestors do it. N ap goumen pou libète a. We're gonna fight for freedom. Jodi a m vle yo konprann ke Ayiti se yon peyi ke yo fè vin pòv. Today you understand that Haiti is a country that they want to impoverish. Premyèman, Lafrans konplis nan povrete nou. Said first of all, France is France is guilty. Lafrans konplis nan, Lafrans koupab nan mizè Ayiti. With what's going on in Haiti. Aprè endepandans nou, yo fè nou peye pou endepandans la. After we gained our independence, they made us pay for it. Etazini ba nou plizyè okipasyon. The United States give them many occupations. E nan okipasyon sa yo vòlè lò nou, yo kase bank peyi a. Throughout the occupation, they stole our gold. And kisa ankò? Yo kase bank peyi a, epi yo vòlè tout lò ki gen nan peyi a. They broke our gold banks and took everything away. Jodi a, nou gen yon pakèt moun nan peyi a ki nan grangou. Today we have a whole lot of people that are living in hunger. Nou gen yon pakèt timoun ki pa ka al lekòl. Lots of children that cannot go to school. Nou gen yon pèp ki vrèman nan mizè. We have a people that are really living in misery. Men ki gen yon pakèt resous pou nou sòti nan mizè a. But have a lot of resources to come out of misery. Se jis move politik Etazini, Kanada, Lafrans. It is because of the bad politics of United States, France, and Canada. Ki anpeche nou sòti nan mizè. Stopping Haiti from getting out of Ayiti ka bay tèt li manje pou kò l. misery. Haiti can feed itself. E nou gen tè kote nou ka kiltive. We have land that we can cultivate. Ameriken, Fransè, Kanadyen pa kite nou kiltive. Americans, Canadians, and French don't want us to cultivate our. Jis paske pou yo ka voye vye diri ki gen kansè ba nou. So they can send us rice that can give us cancer. Nou gen kote lakay nou nou ka fè bon diri pou nou manje. We have our own land that can give us good rice. Nou gen tè kote nou ka fè tomat, zonyon, nou ka fè tout sa nou gen bezwen. We have land that can grow tomatoes, onions, whatever we need. Men yo anpeche nou fè sa. But they stopping us from doing all that. Jodi a nou vle lemonn antye konnen ke Ayiti bezwen yon dezyèm libète. So today we want the world to know that Haiti needs a second independence. E si Etazini, Kanada, Lafrans pran konsyans, And if United States, Canada, and France become conscious, m panse Ayiti ap libere e l ap devlope. And he believes that Haiti will be free and develop. E jan mwen te di nou nan kòmansman an. And just like he said in the beginning, excuse me. Fòk nou sispann avèk relasyon mèt a esklav la. We need to stop this type of relation, master and slave relation. Jodi a Etazini, Kanada, Lafrans gen yon relasyon mèt a esklav avèk nou. Today, the United States, France, and Canada have a slave and master relations with Haiti. Kòman nou konprann ke Etazini deside pou met 9 prezidan nan yon peyi? How can you understand that the United States can put nine presidents in the country? Sa pa janm fèt. That never happened before. M gen 47 an. Say he's 47 years old. Nan istwa peyi a, premye fwa m wè Ayiti gen 9 prezidan. In the history of countries, it's the first time you see that Haiti has nine presidents. E tou le 9 moun ki prezidan yo, And all the nine persons that are presidents, Se 9 moun ki te konn, ki te nan pouvwa a deja. It's nine people that were in power already. Lavalas. It's the Lavalas. PHTK. PHTK, yeah. Lavalas, PHTK, Fusion, tout pati politik ki sou pouvwa jodi a, yo tout nèt, yo pase nan pouvwa pandan 30 a 40 dènye ane ki pase a. So all the nine persons were like in different political platform, and they were into power already. They're the ones that are in power right now. Jodi a mwen pa konprann. Today he cannot understand. Etazini chwazi met 9 moun sa yo. Why would the United States choose to put those nine persons into power? Li se yon prèv klè. It is a proof, clear proof. E ke Etazini vle detwi nou. That the United States wants to destroy us. E sa pou lemond antye konnen. That's what the world needs to know. Kanada konplis. Canada is accomplice. Yeah. Fransè yo konplis. The French. Ameriken konplis. And Americans. Nou bezwen yon dezyèm libète. We need a second freedom. Sèl sa k ka retire nou la. That's the only thing that can get us out of this state. E sa k fè grenn sa nou espere de Donald Trump. That's why the only thing that they're hoping from Donald Trump. Li p ap foure bouch li nan bagay Ayiti. He's not gonna put his hand into Haiti's affair. Li pral kite nou menm nou deside pou kont nou. He's gonna let Haiti to decide on his own. E nou espere ke l ap retire fòs sa yo ki gen nan peyi an. And we hope that he's gonna get rid of the force that's here. Mwen panse ke fòk li retire Kenya yo an Ayiti. See, yeah, see, we think that we should take the Kenyans out of Haiti. Yeah. Ti peyi tankou Bahamas, fòk yo kite peyi an. Yeah, little countries like Bahamas need to leave the country. Ti peyi tankou Belize, fòk yo kite peyi an. Yeah, little countries like Belize need to leave the country. E mwen panse se yon eksprè yo fè yo voye ti peyi sa yo kolonize nou. Yeah, they send those small countries to colonize us on purpose. Se pou yo ka montre ti peyi sa yo, men Ayiti ki pran endepandans li, gade nou menm nou pa gen endepandans, se nou k ap okipe l. Yeah, to show, they want the small countries to think that, look at Haiti that got their independence first, and they the ones that's occupying them. So, m panse jodi a moman rive pou lemond antye konn verite a. So you believe that today the time has come for the world to know the truth. E nou ap goumen kont sa. And we fighting against that. I have a question. What does a day look like? What does a regular day look like for a barbecue? Li di, kòman yon jou nòmal ye pou Do you live in a big house, luxury, fine foods? How do you live? M pa gen pwoblèm pou m manje. He has no problem to eat. M pa gen pwoblèm pou m dòmi tou. He has no problem. But is he eating different food? Men mwen pa viv nan liks. But he's not living in luxury. Right. Luxury. Paske, kòman m ap santi m nan liks? So how would it feel like he's living in luxury life? Pandan m gen tout moun sa yo k ap viv nan mizè. When he has all these people living in misery. Yo ofri m liks yo. See, they offer him the luxury. Yo ofri m lajan. They offer. Yo ofri m lajan. Yeah, see, they offer me money. Yo ofri m opòtinite pou m vwayaje. They offer me opportunity to travel. Men zansèt mwen ap manifeste nan mwen. But my ancestors are manifesting in me. M ap ret la, m ap goumen avèk yo. I'm staying here, I'm gonna fight against them. Menm si yo asasinen m. Even if they get the chance to assassinate me. Paske fò Ayiti libere. Because Haiti has to be free. Yes. I can't wait myself for the day Pa ka tann non pou sa ta fèt. that Haiti is free. Sa ap vini. That will come, that day will come. Yeah. How long does he think it's gonna take? Li di konbyen tan ou panse l ka pran? Lè w ap goumen, ou pa bay tèt ou limit. Say, when you fighting, you don't give yourself a certain limit. You don't limit yourself. Yeah. Dessalines te pase 14 an. See, Dessalines spent 14 years fighting. Ap mache nan tout plantasyon yo. Going through all the plantation. Ap mache nan tout jaden yo. Through all of the gardens. Pou ap pale a esklav yo, pou motive yo pou yo pran endepandans. Talking to the slaves and to motivate them to gain their independence. Ebyen, jodi a, e menm jan avè m. Today is just like it's the same thing. Jiska prezan, Ayisyen poko konprann batay n ap mennen an. You see, and as of today, they don't even understand the type of work he's doing. Jou pèp la konprann goumen. See, the day when the people understand the fight, E nou p ap pran pakèt tan. It's not gonna be like long. Paske nou gentan fè pi fò travay la. They already did most of the work. Jodi a, Today, an Ayiti, moun pa t konn pale de revolisyon. People didn't used to talk about revolution. Te konn gen mouvman, te konn gen mouvman k ap fèt k ap mande gouvènman pou kite peyi a. They used to have, you know, movement that asked, you know, to ask the president to leave the country. Jodi a, tout pèp la pale de revolisyon. Today, the majority of the people are talking about revolution. E yo santi peyi a bezwen revolisyon. And they feel that the country needs a revolution. E se sa ki fè Etazini, Kanada, Lafrans pè. And that's what make the United States, Canada, and France afraid. E sa ki fè oligak yo pè. And that's what make the rich people afraid. Paske nou pral pase pran politisyen kowonpi yo. And then we're gonna pass and snatch the corrupt politicians. E n ap pase pran tout medya kowonpi yo. We're gonna snatch all the corrupt medias. Epi oligak yo ap oblije kite peyi. And the rich people will have to leave the country. Yo p ap ret mouri, y ap gentan pran elikoptè pou y ale. They're not gonna die. They're gonna get the helicopters or plane to get out the country. Tout moun te wè sa lè n t ap goumen kont Ariel la. And everybody saw that when they were fighting against Ariel. Yo te gentan pran elikoptè, yo vole kite peyi a. Most of them got on their choppers and leave the country. M panse m pral fè yo vole kite peyi a ankò. He believes that he's gonna make them fly again. Paske yo mechan anpil. Di sa ankò? Paske yo mechan anpil. Because they are very wicked. Se pa tout oligak yo ki mechan. Not all of them are wicked. Jodi a m p ap fè yon batay koulè. Today he's not having a color fight. The fight is not about color. Paske ou milat, paske ou blan, sa pa vle di m pa vle wè w. Because you're white or you're mulatto doesn't mean I hate you. Gen bon milat, gen bon blan. They have good whites and good mulattoes. Tou kòm tou gen bon moun nwa, gen move moun nwa. The same way that they have good black people and bad black people. Jodi a, gen anpil moun nwa ki pi mechan ke milat n ap goumen kont yo a. See, today there are lots of dark people that are way more evil than the mulattoes that they're fighting against. M panse politisyen nou gen la yo pi mechan ke milat yo. They say, I believe that the politicians here are more wicked than the mulattoes. So, sa vle di, batay nou pa yon batay koulè. So that's to say that our fight is not a color fight. Batay nou an se yon batay pou chanje kondisyon lavi moun ki pi mal yo. The fight is a fight to change the condition of the people's life. So, se objektif nou sa. That's our main purpose. And how does he feel being the boss? There must be extreme pressure. It feels like the whole country is relying on Mr. Barbecue for freedom. Èske ou santi se yon gwo presyon ke ou wè tout popilasyon sa depann de ou menm? Ah. Ou santi presyon? Pa janm gen travay ki twò gran. You see, there's no work that are too big. Sa ki enpòtan se fokis sou objektif ou. The most important thing is to focus on your objective, of your purpose. Se sa nou sot di talè a. And that's what I said earlier. Nou se yon gran pèp. We are great people. Nou se desandan yon pakèt gwo moun. We are the descendants of a lot of great people. Nou se desandan Jean-Jacques Dessalines. He's the descendants of Jean-Jacques Dessalines. Ay di m ka simonte nenpòt bagay. See, he can surpass anything. Yeah. Where does this special power come from? His ancestors? Yeah, kote pouvwa sa soti, nan zansèt. Mwen panse sa. Yes, he believes so. Yeah. Paske pafwa mwen menm, pafwa mwen menm, Sometimes me, m konn anvi dekouraje. Sometimes he feel discouraged. Epi, m jwenn fòs ankò pou m kontinye. And he find the power to continue. Lè bagay yo nwa anpil pou mwen. When things are very, very dark for him, Mwen limen yon balèn. He light up his candle. Mwen jete dlo. And pour some water. Epi m mande zansèt yo kouraj. And ask the ancestors for courage. Epi nou just kontinye. And they just continue the fight. Is he spiritual, religious at all? Èske se yon moun ki espirityèl, ki relijye? Mwen se yon espirityèl, men pa relijye nan sans kretyen. Okay. He say he's spiritual, but he's not religious. He's not Christian. Believe in God? Èske ou kwè nan Bondye? Èske ou kwè nan Bondye? Mwen kwè nan zansèt mwen yo anpil. Yeah, he believes in his ancestors a lot. Right. Like, I mean, after this life, does he believe there's a second? Mwen kwè nan zansèt mwen yo. M pa kwè nan Jezi blan ke kolon yo ba nou an. He believes in his ancestors. He doesn't believe in the white Jesus that the slave masters give. Pa egzanp, sovè m, papa m, se Jean-Jacques Dessalines. You see, for an example, he says his savior, his father is Jean-Jacques Dessalines. M pa kwè nan okenn Jezi ki te vin, ki te goumen. Jezi pa t goumen pou mwen, Jezi pa t fè anyen pou mwen. He doesn't believe in no Jesus that fight or died for us. Moun ki te mouri pou mwen rele Jean-Jacques Dessalines. The person that died for him is Dessalines. Avèk lòt zansèt mwen yo. And with his other ancestors. Bann lach, nou pa bezwen kouri, yo p ap pran nou. M p ap kite yo pran nou, tèt frèt. Non, m p ap janm kite yo pran nou, tèt frèt. Now we saw his statue. Yeah, What do you think? One day I'm gonna return and see a Barbecue statue in the park? Li di li wè estati w, li di èske konn lè l tounen l ap wè gen estati w sou pak la. Li wè lòt estati tankou estati w antanke ewo. Sou plas la. Ah, sa pral depann de ki travay mwen fè. That will depend on the type of work that he can. Men m pa janm panse, men m pa janm panse a sa yo. Say he never thought of that. Sa ki enpòtan pou mwen jodi a se chanje kondisyon lavi moun. Say the most important thing for me is to change the people's condition, life condition. Se sa yo ki enpòtan pou mwen. Those are the most important things for me. Nou alèz lakay nou. We are at ease. Paske nou pa janm fè moun lakay nou mal. Because we don't do bad things to our people. Nou enpeche moun fè kadejak sou fanm nan zòn nou an. We stop people from committing sexual aggression on the female in the area. Nou anpeche moun bat moun. We stop people from beating people. Nou ede anpil timoun al lekòl. We help a lot of kids going to school. Nou ede anpil moun fè komès. We help a lot of people do business. E jodi a moun yo gen konfyans nan nou. Today the people have trust in us. E sa k fè m santi m an sekirite m ka mache. That's why I feel like I'm safe walking. But pafwa ou ka wè m ak yon de nèg, yon twa nèg ki gen zam nan men yo. Sometimes you can see me one or two or three people with guns in them. Pafwa nèg mwen yo konn pè pou moun deyò pa vin asasinen m. Sometimes the soldiers be afraid so other people will come to and Paske m renmen ret pou kò m twòp. Because he like to stay by himself too much. Men e pa paske m pè pou moun nan zòn mwen. Not because I'm afraid of the people in the area. I don't need no guns. Se lè w mechan a popilasyon an ou pè. Because when you're wicked with the population, you need to be afraid. Jodi a, w ap wè tout gouvènman an Ayiti. Just today, you see all the government in Haiti. Y ap mache avèk pil moun paske yo pè, yo mechan. They walk around with a lot of people because they afraid, they wicked. Pa gen youn nan nèf prezidan yo ki ka vin nan yon katye popilè. There's none of the nine presidents that can come to the ghetto. Right. Paske yo pa fè anyen pou pèp la. Because they don't do anything for the ghetto. Yo pè si yo vini pou pèp la pa tou manje yo. If they scared, they're afraid that the population might destroy them, might kill them. So, mwen menm m pa gen perèz sa. But he doesn't have that fear. M ka al Lasalin, m ka al tout kote nan tout geto yo. You see, I can go to all the ghettos at ease. Paske mwen eseye pale avèk tout lòt chèf nan tout geto yo. Because he tried to talk to all the other bosses. Pou evite ke yo pa fè moun nan geto yo abi. To stop them from doing bad things to the people in the neighborhood. But does he still have enemies within Haiti? Other gangs? Èske ou gen, pa gen, èske gen lòt gwoup gang ki ka, ki ènmi avè w? Ah, jiska prezan, non. Say no. Paske te gen Je Pèp ki te ènmi m. J Pep was his enemy. Jodi a nou fè yon sèl. Today we become one. Se sa ki vin bay Viv Ansanm lan. That's what put together, brought forth Viv Ansanm. Jodi a gouvènman avèk oligak yo. Today the government with the rich people ap eseye are trying ame popilasyon an anfas nou. Trying to arm the population against them. Paske jodi a yo pa ka itilize nou youn pou goumen kont lòt ankò. But because today they cannot use none of, they cannot use them against each other. M panse ke m pa gen ènmi. He said, I believe that I don't have any enemies. Yeah. You know, around the world, I'll use an example of Trinidad. I just came from Trinidad. Li di nan tout mond la, sitou Trinidad. M te wè repòtaj li a Trinidad. Yeah, li te wè, li te wè. He saw it, he saw it. Yeah. I got arrested Li te arete l. for giving a voice to the people. Poutèt li te fè yon entèvyou avèk yon moun li bay vwa. Li te mete Going to the ghettos. Al nan geto a. Right. Kote yo entèdi, li te entèdi pou jounalis ale ale. But there's a man there, the number one singer. Li di, li gon yon chantè, yon atis. His name is Prince Swanee. Non misye se Prince Swanee. And he put a song Li fè yon mizik. named Barbecue Badness. Li fè yon mizik ki rele Barbecue Badness. And it has millions and millions of views. Li gen milyon, dè milyon views. Se sou non li dedye mizik la pou li. So he told me to show you the song. Li di pou l. E pou ki mizik sa dedye? Prince Swanee, remember who connected you with the big man here? Sorry, what you say? No, I told Prince Swanee, Yeah. the artist, he's my friend. Okay. So I said, remember, I'm the one that brought the song here to Haiti. Ok, ok, ok. Misye di zanmi an, fò l konnen ke se li menm ki vin avèk mizik la an Ayiti. Ya, m pral fè, m pral fè. Yeah, I see. Thank you. M pral fè mesye m yo tande mizik la. Yeah, he's gonna have his boys listen to the song. It's good. M pral fè tout geto yo tande mizik la. He's gonna have all the ghettos to listen to the song. Yeah. Yeah, amazing. I know our time is almost up. Li di ke tan nan prèske rive. Ya, sa k fè mwen tounen avè l. You know, That's why we Nèg mwen ap goumen anpil tou. No, nothing, but I will never forget Haiti. I'll return again and again and again. Sèlman di li, mwen fè filme li, paske si sa deranje l, m ka pase videyo a. Oubyen èske l vle m tann lè repòtaj li a sòti? Okay, he said he also has his boy filming this. Yes. He said, what do you want him? He said he wants to use it too, but he wants you to finish your work before he can use it. Yes. Ah, ok. M ap jis tann lè li fini travay pa l la, epi He's gonna wait till you're done with your work. Yes. Then Lè l fin mete l sou YouTube, lè sa mwen menm m ap pibliye sa. He said when you're done putting your stuff on YouTube, then he's gonna publish it. Yes. Thank you. A personal thank you to the translator, Eddie, for helping me. I don't speak the language, and to the chef, the boss, not only the neighborhood, but of Haiti right now. M pa renmen lè yo rele m bòs. She doesn't like when they call him the boss. Chef. M plis renmen lè yo rele m yon sèvitè. He like it when they call him a servant. Yon moun k ap ede. Mwen se yon moun k ap ede. Somebody that's helping. Right. Servant. So, bòs, li twò gwo, m pa yon bòs. It's okay. Se bòs yo ki mete Ayiti jan li ye la. The bosses are the ones that put Haiti in this state. Ah, nou menm nou se moun k ap ede. That we're the people that are helping. Yeah. So my last request is a photo. We're going to end the video now. Thank you. As I upload today's video, I'm in sadness. Chaos has taken over Haiti. I left only 24 hours ago. The airport is closed. Pandemonium has taken over the streets. Flights are no longer going in or out of Haiti. And I hope and pray that peace can be found for those that live in the dangerous areas of Port-au-Prince. Thank you for watching.